Pwason. Lè n tande karakòl, se karakòl pwason, paske anpil fwa, i gen moun ki konn konfonn karakòl pwason avèk karakòl bannann. Vwala. Karakòl bannann se pou Grand Riviè di Nò e karakòl pwason se pou Twou di Nò. Karakòl bannann e Grand Riviè? Wi, monchè, se pou Grand Riviè di Nò ke li ye. Enben, ou menm k ap gade nou k pa t konn sa, enben, tou konnen sa. Karakòl bannann se pou Grand Riviè di Nò. E karakòl pwason se pou Twou di Nò. Donk se pou Nòdès. La, Nòdès peyi a. Ok. Ebyen, Nòdès la twouve l nan le Gran Nò. Yeah. Vwala, e sa. Ebyen, medam, mesye, nou konnen zafè disèl se yonn nan bagay ki achi enpòtan nan lavi yon moun. Donk nou konnen ou pa kapab viv san disèl. Paske depi manje a pa gen sèl, li p ap gou. Ebyen, nou konnen enpòtans ki genyen tou nan kesyon disèl. E nan moman n ap pale la, kesyon disèl ap fè yon ti pale de li, e sitou sèl Ayiti a. Ebyen, yo fè savwa ke disèl Ayiti a se meyè kalite sèl ki genyen nan mond lan. Ebyen, pou sela, nou te deplase pou n vini nan Karakòl Pwason, pou n kapab montre nou yon ansanm de basen pou fè sèl. Donk, nou kapab gade basen yo, basen yo pa gen sèl nan yo kounye a. E piske nou konnen lapli a t ap tonbe, e anpil lapli, nou nan moman lapli, ebyen vin fè ke basen yo poko ka kaye pou yo fè sèl yo. Men tankou n ap gade, nou wè anpil basen nan zòn nan. Donk se basen sa yo, y ap gen yon tan y ap rive lòske.